Frè m ak sè m yo, ann al priye nan Filipyen 4 vèsè 5. Se pou tout moun konnen nou se moun ki gen bon kè. Senyè a ap vini avan lontan. Pa bay kò nou traka pou anyen, men nan tout sikonstans mande Bondye tou sa nou bezwen nan lapriyè. Toujou chonje di l mèsi tou lè n ap lapriyè. Konsa, Bondye va ban nou kè poze nan jan pa l. Bagay lèzòm pa ka konprann la kenbe kè nou ak lespri nou fèm nan Jezikri. Pou fini, frè m yo, mete lide nou sou bagay ki bon, ki merite lwanj, bagay ki vre, ki kòrèk, ki dwat, ki bèl, ki p ap fè nou wont. Fè tou sa mwen te moutre nou, ni sa nou te resevwa nan men m, ni sa nou te tande m di ak tou sa nou te wè m fè. Konsa, Bondye k ap bay kè poze a toujou la avè nou. Frè m ak sè m yo, nou antre nan lapriyè nan Filipyen 4 vèsè 5. Wi, nou konnen Bondye di konsa, nan tout sa nou gen bezwen, mande l nan lapriyè, la va ba nou l. Wi, nou konnen Bondye se yon Bondye ki kòrèk. Bondye se yon Bondye ki pale verite, se pa yon Bondye menm jan ansanm avèk nou k ap di wi jodi, demen non. E nou konnen Bondye se yon Bondye ki san parèy, ki diy de glwa. Lè l di l ap ba nou, l ba nou tout bon. Ebyen, sè m yo, n ap mande Bondye fòs, kouraj, pou l fè nou rete nan prezans li, paske Bondye se yon Bondye ki apa. Bondye se yon Bondye ki san parèy. Bondye se yon Bondye ki san limit. Se poutèt sa li di konsa li rekonèt nou kòm pitit li. Tout sa nou gen bezwen, mande l nan lapriyè avèk konfyans, avèk yon konfyans fèm nan li, li menm la va ba nou l. An nou mete konfyans nou nan Bondye, paske Bondye pa gen anyen li pa ka fè. Bondye san parèy. Men piga nou gen move rankin nan kè nou, piga nou gen lògèy nan kè nou. Si nou gen lògèy nan kè nou, nou gen rankin nan kè nou, n ap mande Bondye yon bagay nou p ap jwenn li. An nou mete kè nou pwòp, yon konfyans fèm nan li, epi tout sa nou gen bezwen l ap ba nou l. N ap remèsye Bondye dèske l te fè nou pase yon si bòn joune. Gen moun ki pa t wè jounen an menm, men li menm li fè nou wè l nou menm. Se pa pi bon nou pi bon pase lòt yo. Gen moun ki kouche sou kabann lopital, ki pa gen yon moun ki pou pase wè l, k ap soufri. Gen moun ki abandone nan prizon, ki pa konn pouki l la, men l pa ka jwenn dosye l pou yo al jije, pou l ta al jije pou l lage. Sèl bagay li la l ap pini, l pa konn pouki l ap pini. Men Bondye fè nou gras nou menm. Gen moun ki pa gen de men, gen moun ki pa gen de pye, men Bondye ba nou de ponyèt, li ba nou de pye, an nou mete de jenou nou atè pou nou pase men nou anlè pou nou di ayayay gen Bondye, pou nou ba li glwa. Paske Bondye se yon Bondye ki merite glwa, onè, louwanj, li menm sèl ki merite l. Dyab la pa merite louwanj. Lè Jezi ba w, li ba w pou tout tan, lè Satan ba w, li ba w pou yon ti kras tan. Frè m ak sè m yo, piga nou mete konfyans nan bagay ki pa vo anyen, yon bagay ki p ap la pou tout tan. Nou mete konfyans nou nan Jezi Kri k ap ba nou lavi ki p ap janm fini an. Paske Bondye di nan Matye 7 vèsè 7, Frape, l a louvri, rele, l a reponn e mande, n a jwenn. E Bondye vre tout sa nou gen bezwen depi nou mande l avèk konfyans nou fèm. Avèk yon espwa depi nou kwè nan li, li p ap pa ba nou l. Paske l di moun ki kwè nan li pa ka rele viktim, se viktwa pou l rele. Frè m ak sè m yo, an nou mete konfyans nou nan Bondye. Paske Bondye san parèy, Bondye diy de glwa. Ann leve men nou anlè pou nou di ayayay gen Bondye. An nou sispann fè vye zak malonèt. An nou sispann fè awogans. An nou sispann gen logèy nan kè nou, frè m ak sè m yo. An nou aprann padone pou Bondye ka delivre nou nan sa nou ye a. Wi, nou konnen l ka fè sa. Paske Bondye la pou l padone peche nou yo. Gen peche nou yo te mèt wouj tankou yon dife, men depi nou rekonèt sa nou fè a pa bon, li prè pou l padone nou, sè m yo, sè m ak frè m yo. Piga nou jwe nan levanjil, ann met konfyans nou nan Bondye. O dènye jou nou pa t ap renmen pou n al brile nan lanfè. O dènye jou nou pa t ap renmen pou n al soufri nan lanfè. Hein? Tout sa ki sou latè a se vanite li ye. Li la pou yon ti kras tan. Se pou yon ti kras tan li la. N ap rejwi se pou yon ti kras tan. Men letènite nou an, nou panse kote nou pral pase l si e pa nan lanfè. Paske Bondye, lè l ba nou, li ba nou pou tout tan. Piga nou fè kè nou kontan pou de twa jou. Epi lè nou mouri pou nou konnen kò nou pral nan toumant, kò nou pral nan soufrans, frè m ak sè m yo. An nou pran tan nou, an nou mete tèt nou ansanm pou nou sèvi Bondye. An nou mete tèt nou ansanm pou nou sèvi Bondye. Lè nou wè lòt frè nou an, sè nou an atè ap soufri, se pou nou ba l men pou l leve. Se pa lè l leve atè a pou nou vle soutni li. An nou ba li fòs, an nou ba li men, an nou ede moun ki nan bezwen yo. Moun ki genyen yo. An nou aprann ede frè nou k ap soufri, sè nou k ap soufri, an nou ede yo pran lapèn pou Bondye padone peche nou yo. Paske nou konnen Bondye san parèy, Bondye diy de glwa. Moun ki pa ka fè pitit yo, mete konfyans nou nan Bondye. Se Bondye k konn bay pitit. Se Bondye k konn bay travay. Se Bondye k konn bay kay. Se Bondye k konn fè moun vwayaje. An nou mete konfyans nou nan Bondye non, paske pa gen anyen l pa fè frè m ak sè m yo. Pa gen anyen Bondye m nan pa ka fè non. An nou mete konfyans nou nan li, paske li di li prè pou l padone nou. An n leve kanpe pou nou di ayayay gen Bondye. An nou leve kanpe pou nou di ayayay gen Bondye. Paske Bondye gran, li mèveye. Tout moun mouri pa leve, men Jezi mouri apre 3 jou li resisite pou l ba nou lavi ki p ap janm fini. Se pa kite l te ka kite mechan yo tiye l, men l te asepte mouri pou peche nou yo te ka padone. Lè yo t ap kloure l sou kwa a, lè yo t ap ba li kou a, lè yo t ap maltrete l la, li te ka fè yon bagay paske se li menm ki mèt nou, se li menm ki kreye tout bagay sou latè. Men li pa t vle fè anyen, li te asepte pran soufrans yo pou nou, jis pou l te ba nou libète nou. Men nou menm lòm nou tèlman renmen esklav. Nou retounen mete tèt nou nan esklavaj ankò. E wè nou pa wè sa, men nou mete tèt nou nan esklavaj ankò. Bagay dyab la nou mete l sou nou, nou adopte l sou nou. Moun k ap sèvi dyab yo benyen nan tou labou pou chans. Mete bagay santi sou yo pou chans. Epi lè lavi w nan Jezi se yon bagay ki santi bon. Gade pou wè lè yon moun te deyò a, l ap met makiyaj, l ap met ti bout rad, pou w wè kòman lavi l ye. Lavi l pa nòmal, lavi l pa menm jan. Lavi l lèd. Men lè ou vin jwenn Jezi, lavi w chanje. Figi w vin chanje. Se konsa lè Jezi te fin batize nan larivyè Jouden an, ou pa wè kòman l te transfòme, figi l te transfòme. Yon pijon te desann an fòm yon Sentespri desann sou epòl li. Se konsa nou menm tou lè nou kite videyo a kote nou te ye a, nou vin jwenn Jezi, nou transfòme, lavi nou transfòme, figi nou transfòme, nou vin yon lòt moun. Frè m ak sè m yo, moun k ap tande priyè sa a, moun ki poko fè lapè ak Bondye, asepte Jezi, mete konfyans nou nan Bondye, epi n a wè sa m ap di nou an. Ou mèt ap soufri deyò, pa gen chans. Tout sa ou eseye pa janm mache nan lavi w, asepte Jezi. Asepte Jezi. Lè w fin asepte Jezi, w a di m sa w wè, w a di m sa w konprann. Depi w fin asepte Jezi, ou te mèt pa t, ou te mèt te gen move chans, w ap vin gen bon chans. Ou te mèt wè tout sa w te manyen kont ou, depi w asepte Jezi, tout kote w mete men w beni, tout kote w mete pye w beni. Frè m ak sè m yo, si se yon bagay ki mare nou, ki enpeche nou sèvi Bondye, fè yon efò, mande Bondye gras. Mande Bondye gras, paske Bondye merite pou nou sèvi l. Apre li menm ki te pou mouri pou nou, pa gen yon lòt ankò. Pa gen yon lòt ankò. Pa gen yon lòt ankò. An nou pran yon egzanp, kite pitit nou ta tonbe nan yon tou. Nou p ap lage kò nou dèyè l. Non, n ap kriye, n ap mare vant nou. L ap mete nou soufrans nan je nou. Men gen manman ki ka lage kò l nan tou a vre, men gen manman k p ap fè l. Gen paran k p ap fè l. Men Jezi te asepte mouri pou nou tout pèp la. Men malgre sa nou peche, n ap tiye lòt, nou pa vle wè lòt, n ap fè lòt tounen chwal, tounen kabrit, tounen kochon, tounen, tounen, tounen bèf. Nou pa t animal, Bondye pa t voye nou pou animal. An nou repanti de peche nou yo, an nou mete tèt nou ansanm pou nou sèvi Bondye. Ann met tèt nou ansanm non pou n sèvi Bondye. Paske Bondye pa gen anyen l pa fè. Bondye pa gen anyen l pa fè, frè m ak sè m yo. Ann leve kanpe. Ann leve kanpe anba mechanste. Ann nou leve kanpe anba zak malonèt. Ann nou leve kanpe anba meche, anba peche. E ann nou leve kanpe. Peche rasi nou. Peche fin ak lavi nou. Peche mete lavi nou tèt anba. Ann leve kanpe, ann nou di yon mo. Hein, ann rele Bondye di nou pa kapab ankò. Paske Bondye ka fè tout bagay. Frè m ak sè m yo, ann nou di Bondye mèsi. Ann nou rele Bondye, paske Bondye san parèy. Bondye diy de glwa. Ou menm ki pa ka fè pitit, mete konfyans ou nan Bondye. Ma w ap imilye w. Yo ap rele w manman milèt. Yo di w pa ka fè pitit. Pa dekouraje, mete konfyans ou nan Bondye. Priye! Paske Bondye di tout sa nou bezwen mande l nan lapriyè. Toujou priye san sès. Li p ap pa ba nou l, l ap tande priyè nou yo. Paske nan menm Matye 7 vèsè 7 la, li di si nou menm menm lòm ki mechan, lè pitit nou mande nou yon pen, nou pa pran yon wòch nou lonje ba li. Lè l mande nou yon pwason, nou pa pran yon koulèv nou lonje ba li. E pa dire dire li menm atò l ap bay yon pi bon bagay ke sa. An nou mete konfyans nou nan li non. Bondye ba nou anpil privilèj nan li. Bondye ba nou anpil privilèj nan li. Lè èlmi an di w pap janm anyen, Bondye di lavi kontinye pou ou. Lè èlmi an di se wè la wè w, Bondye di lavi kontinye pou ou. Bondye di lavi kontinye pou ou. Yo di w pap janm vwayaje, pa okipe w, leve men w anlè di tout ak Letènèl. Lè yo di w pap janm gen kay, leve men w anlè di tout a Letènèl. Lè y ap pase devan w la, yo ba w pousyè ak machin, yo di se wè y a wè w, se kote w ye a e la pou w rete, di tout ak Jezi. Paske Bondye pa gen anyen l pa ka fè. Bondye fè kokobe leve mache. Li fè moun mouri leve. Li fè avèg wè. Frè m ak sè m yo, ann nou mete konfyans nou nan Bondye. An nou mete konfyans nou nan Bondye. Paske Bondye pa gen anyen l pa fè. An nou fè yon eksperyans. Fè eksperyans ak Bondye. An nou fè yon eksperyans avè l. Paske l ap delivre nou. L ap chèche dlo nan zye nou yo. L ap retire nou nan sitiyasyon ke nou ye a. Paske wi nou konnen l ka fè l. L ap fè l, wi l ap fè l. Ann leve kanpe anba mechanste. An nou di yon mo, an nou di yon mo. An nou di yon mo, an nou leve kanpe anba mechanste. Pou Bondye di yon mo pou nou. Ann pale, ann pale. Ann retire tèt nou nan esklav kote nou mete l la. Nou kloure tèt nou anba peche. Nou kondane tèt nou anba peche. An nou leve kanpe. An nou leve kanpe pou nou di non nou p ap sèvi a dyab la. Nou di non ak dyab la, nou di wi ak Jezi. Frè m ak sè m yo, an nou mete konfyans nou nan Jezi. Paske Bondye ka retire nou kote nou ye a, li mete nou yon kote ki pwòp, yon kote ki pi. Ou menm ou ka pa panse l, men fè esèy la, fè eksperyans lan. Fè esèy la, fè eksperyans lan. Paske Bondye, li tande rèl tout moun ki san sekou yo. Moun yo abandone, moun yo imilye, moun yo di k p ap janm anyen nan vi yo. Leve kanpe, Bondye ap leve kanpe pou nou. An nou retire tèt nou nan esklavaj kote nou mete l la paske Bondye san parèy. Frè m ak sè m yo, an nou remèsye Bondye pou sa l fè pou nou. Lè nou bezwen yon bagay nan men Bondye, mete de jenou nou tè, priye, mande l, fè ve ansanm avèk li. Men lè nou fin jwenn li, piga nou bliye ve nou te fè avèk li a non, fò nou bay li. Bondye a va wè nou rekonesan. La va louvri pòt plis pou nou. E si nou bezwen yon travay, met de jenou nou tè, mande Bondye travay la. Epi di Bondye, depi m fin jwenn travay sa a, kenzèn travay la m touche a, m ava pote l ba ou kòm yon ofrann espesyal oubyen mitan ladan l. Epi kou w touche premye kenzèn travay la, ou pot mitan ba li oubyen ou pote kenzèn nan nèt ba li, epi w ap wè kòman Bondye ap ouvè pòt pou ou. Bondye pa konn manje swe pitit li non. Lè w gaspiye kay Bondye, li ba w plis ke sa wi. Moun ki poko fè esèy la, al fè esèy la. Al fè esèy la. An nou demare tèt nou kote nou mare tèt nou an, nou menm lòm nou anchene tèt nou ankò, nou pa konn si e nou k anchene tèt nou, e nou k anchene tèt nou ankò. Se nou k mare tèt nou ankò. Se nou menm ki kondane tèt nou ankò. Bondye va delivre nou. Bondye di pou nou fè premye pa. Li menm li dèyè nou, l ap pousuiv nou. L ap ede nou, men se nou menm ki pou leve kanpe, se pou nou menm ki, men si nou rete kote nou ye a, nou pa fè pyès pa, bon, kòman l pral ede nou la? Se nou menm ki pou nou di, dya, m p ap sèvi dyab la ankò, mwen asepte Jezi. E sa Jezi ap ba ou fòs li. L ap ba ou fòs li. Pase lefèt ke ou antre legliz, ou konvèti, ou asepte pran ban pou batize, depi ou fin batize a, ou resevwa yon lòt nouvèl vi. Ou pa menm moun nan ankò, ou resevwa yon Sentespri. Men fò ou pa ta lan vye zak malonèt, fò ou pa ta gen rankin ak logèy nan ou menm. E fò ou pa ta gen rankin ak logèy nan ou menm. Paske Bondye ba nou anpil privilèj nan li menm. Li ba nou anpil privilèj nan li menm. An nou leve kanpe frè m ak sè m yo. An nou leve kanpe. An nou leve kanpe, an nou leve kanpe pou nou di nou p ap sèvi dyab la ankò. An nou di non ak dyab la wi ak Jezi. Bondye gen pitye pou yo. Delivre yo Senyè. Moun ki t ap renmen sèvi w men ki pa kapab Senyè ki gon maraj nan lavi yo. Leve kanpe Senyè pou yo Senyè. Leve kanpe al delivre yo al demare yo kote yo ye a Senyè. Moun yo di k pap janm anyen nan vi yo se wè ya wè yo. Leve kanpe di yon mo pou yo Senyè. Delivre yo menm ki konn delivre. Gen moun ki t ap renmen sèvi w papa men ki pa kapab ki gon maraj nan lavi yo Senyè. Gen moun ki kouche sou kabann lopital la Senyè. Li pa gen de ponyèt la, li pa gen de pye a. Sèl bagay ti bout moyon ak sou kabann nan Jezi. Men ou menm ou fè nou gras, nou di w yon gran mèsi. Papa pase vizite yo Etènèl Bondye. Yo dekouraje sou kabann nan, y ap kriye yo ak yon dlo nan je yo. Se lanmò genyen k ap mande pou tèt yo paske yo pa wè kilè pou yo mouri pou yo sòti nan sa yo ye a. Papa leve kanpe, di yon mo pou yo non Senyè. Wi nou konnen w ka fè sa wi papa. Nou konnen w ka fè sa wi Yawe. Paske n konnen se ou menm ki Bondye. Moun ki pa ka fè pitit Senyè ki marye, ki gen dizan maryaj, senkan maryaj Senyè ki pa ka fè yon bebe Etènèl Bondye. Leve kanpe nan lavi yo, vwazinaj ap fawouche yo, yo rele yo manman milèt Senyè, mari a pa vle wè yo nan kay la Senyè dèske yo poko ka fè pitit la, men papa se pou yo mete nan tèt yo tou, se pa lòm ki konn bay pitit, moun ki konn bay pitit la se ou menm li rele papa, si w wè de moun fin marye, yo poko ka anfante Senyè, Se volonte w ki poko fèt, Etènèl Bondye, paske moun ki konn bay la se Jezikri de Nazarèt. Papa, pase vizite moun ki imilye, moun ki ak yon dlo nan je yo, Senyè, gen moun ki malad nan pye, pase geri yo, Etènèl Bondye, gen moun ki malad nan jenou, pase vizite yo, Etènèl Bondye, gen moun ki malad nan lestomak, pase geri yo, Etènèl Bondye, gen moun ki malad nan vant, Pase geri yo Etènèl Bondye, gen moun ki la pou operasyon papa, doktè espesyalis, ke m mande w kounye a menm etan m ap rele w la Etènèl Bondye, pase papa fè yo operasyon an, doktè espesyalis, doktè. Doktè gran, doktè ki gen fòs la, pase papa, pase, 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 pase Etènèl Bondye, pase fè yo, ba la Senyè, pase Etènèl Bondye, pase delivre yo Etènèl Bondye. Tanpri papa, tanpri, paske n konnen w ka fè sa Etènèl Bondye, pase chèche dlo nan je moun k ap kriye toutan, ki ak yon dlo nan je yo Senyè, ki pa wè moute, ki pa wè desann. Nan moman sa papa, gen moun ki pa gen kay Senyè pou yo rete, yo nan fèm, men lè mwa a pral rive, lè ane a pral rive pou yo peye kay la, se yon toumant. Se yon pwoblèm. Poutèt kisa yo pa nan travay? Men lè lè a rive pou yo peye a, yo pa ka peye. Yo anba imilyasyon. Y ap pran desepsyon. Papa leve kanpe pou yo. Mwen vle pou leve kanpe pou yo, Senyè. Leve kanpe pou yo. Se ou menm ki mete nou la sou latè. E tout sa k sou latè se pou ou menm. Ni lò, ni ajan, tout se pou ou menm. Tout lajan ki gen tout non ameriken, ewo, tout kòb sa yo se pou ou, Senyè. Leve kanpe, Etènèl Bondye. Mete nan men moun ki san sekou yo, moun ki ta renmen genyen nan men yo men ki pa kapab, lòt ki gen yo ap imilye yo, Senyè. Fè yo konnen se ou menm ki Bondye, se ou menm ki konn bay, se ou menm ki gen pou delivre. Se nan ou nou mete konfyans nou, e nou konnen pa gen moun ki pran desizyon tou pou l sèvi w, pou l sòti wont. Papa, leve kanpe di yon mo. Gen moun ki gen pitit li ki malad, Etènèl Bondye, ki pa ka jwenn gerizon. Papa, pase geri yo non, Papa. Mwen pa konn doulè yo non, Etènèl Bondye. Men ou menm ou konn doulè yo. Etan m ap pale la, Papa, etan m ap priye pou yo la, mwen pa konnen sa k genyen. Men ou menm ou konn kisa k gen sou latè, Etènèl Bondye. Kote w ye sou tè a, Etènèl Bondye. W ap gad tout sa k ap pase nan lemonn antye. E ou konnen peche ki nan tout kè lèzòm, Etènèl Bondye. Ou konn panse ki nan tout kè lèzòm, Papa. Leve kanpe, Papa. Gen pitye pou sa k ap soufri yo, Etènèl Bondye. Lòt k ap touye moun, Papa. Fè yo konnen menm san nou gen ansanm avèk yo. Fè yo konnen lè yo frape yo santi kote yo frape a fè yo mal la. Se konsa lè yo pran kouto yo kole l anba kou yon lòt tou, Senyè. Se konsa tou, Senyè, y ap santi yo. Jan yo santi yo y ap ye a, se konsa lòt la santi l ye tou, Papa. Leve kanpe, Papa. Leve kanpe pou mechanste sa yo k ap fèt la, Etènèl Bondye. Moun ap mouri tankou foumi, sa k vivan yo ap kriye, Etènèl Bondye. Ou gen dwa rete konsa, ou tande lòt la pa fè anyen, lòt la pase l fizye lòt la. Moun nan gen dwa fini lekòl konsa, Etènèl Bondye, etan l moute machin l ap travèse, ou tande lòt la pase l fizye l, san w pa fè anyen, Etènèl Bondye. E depi nan premye ane, paran ap pase mizè avèk li, peye kòb kindegadenn, Senyè, gaspiye kòb, A jiska Z, Etènèl Bondye. Lè moun sa fin lekòl, li fin etidye inivèsite, pou yon lòt pran l, li detwi lavi l. O, Papa, leve kanpe anba mechanste sa yo, Papa. Gen pitye non, Papa. Gen pitye non, Etènèl Bondye. Papa, leve kanpe. Nan tan sa n ap viv la, lè w gade ou leve, ou wè manman kont pitit, pitit kont manman, pitit kont papa, papa kont pitit, Senyè. Jan ou di l nan Bib la, se konsa nou wè l vre. Tout sa k pale nan Bib la, nou kòmanse wè yo vre, Etènèl Bondye. E ou di sa se doulè akouchman an dèyè. O, Papa, leve kanpe pou nou non, Papa. Leve kanpe pou nou non, Senyè. Ba nou fòs pou nou kapab sèvi w. E tout sa ki nan lavi nou ki enpeche nou sèvi w, mete yo deyò pou nou kapab sèvi w. E tout sa ki nan volonte nou ki pa nan volonte w, mete yo deyò pou nou kapab sèvi w, Etènèl Bondye. Tout sa ki nan volonte nou ki pa nan volonte w, mete yo deyò, Senyè, pou nou kapab sèvi w. Papa, tanpri, pa kite nou fè chwa tèt nou. Pa kite nou fè volonte tèt nou, Senyè. Fè nou fè volonte pa w an premye. Paske nou konnen se ou menm ki Bondye, se ou menm ki Wa dè wa, se ou menm ki Chèf dè chèf, se ou menm ki Dye Alfa e Lomega. Wi, Papa, ou san parèy. Ou san parèy, ou diy de glwa. Pa gen tankou w, Chilo. Leve kanpe fè entèvansyon w. Moun k ap kriye dèyè yon travay, ki gen madanm, ki gen pitit, Etènèl Bondye, kay sou kont yo, fanmi sou kont yo, Papa. Ba yo travay la, Etènèl Bondye. Moun ki kouche CV, Papa, k ap tann pou yo rele yo, Senyè, yo poko ka rele yo, Papa. Fè yo konnen se ou menm ki Bondye, Papa. Tanpri, Etènèl Bondye, antre nan lofisin nan, Papa. Pran CV a, pase l anlè. Pou chèf travay la mè wè l tou epi pou l rele entèl, entèl ki bezwen travay la, Etènèl Bondye. Tanpri, Papa, ba nou. Nou pa ka viv avèk de men nou sèlman, Etènèl Bondye. Leve kanpe pou nou, Senyè. Leve kanpe pou nou, Senyè. Leve kanpe pou nou, Senyè. Moun k ap soufri yo, Etènèl Bondye. Papa, leve kanpe, di yon mo, Papa. Nou konnen se peche nou ki koz n ap soufri. Se peche nou ki koz n ap mande. Se peche nou ki koz nou nan eta sa. Men m ap mande w pitye pou yo, Senyè. Pitye pou yo, Senyè, moun k ap touye moun yo. Moun k ap manje moun yo, Senyè. K ap manje vyann moun yo, Senyè, yo pa konn si se yon lòm parèy yo yo ye. Papa, leve kanpe pou yo. Leve kanpe, Senyè. Leve kanpe, chanje lavi yo. Paske se ou menm ki di peche nou an te mèt wouj tankou yon dife, ou prè pou padone nou depi nou rekonèt sa nou fè a, Papa. Men depi nou pa rekonèt nou si ap fè peche, nou mouri nan peche a, sa k rezève pou nou, se lanfè. Men yo menm yo pa konnen si gon lanfè ki egziste. Y ap kraze brize, y ap touye moun. Men daprè yo menm, yo konnen se yo menm ki mèt syèl la, se yo menm ki mèt tè. Anvan filozòf yo pale, yo di konsa pa gen Bondye. Mwen p ap janm di pa gen Bondye. Paske syèl la avèk tè a, ki mèt li? E pa mwen menm ki fè l. Mwen konnen syèl la avèk tè a gen yon mèt. Anben, se poutèt sa y ap kraze, y ap kraze, y ap brize. Yo di pa gen Bondye. Y ap di pa gen Bondye. E poutèt sa y ap pini konsa. E poutèt sa y ap soufri konsa, Senyè. Leve kanpe, di yon mo pou yo, Papa. Chanje lavi yo. Ou menm ki konn chanje kè. Ou menm ki konn pirifye kè, Senyè. Chanje lavi yo non, Papa. Papa, pou yo kapab sèvi w. Rele yo vin jwenn ou, Papa. Rele yo vin jwenn ou anba zak malonèt, anba peche sa yo, Etènèl Bondye. Y ap kidnape moun. Mande yon chay kòb. O Papa, leve kanpe, leve kanpe. Di yon mo pou yo, Senyè. Peyi a pa ofri yo anyen. Yo fini lekòl, Etènèl Bondye. Yo pa ka etidye. Gen ki pa t al lekòl menm, ki pa ka jwenn travay, Papa. Leve kanpe pou yo. Gen k al antre nan kidnapin, e pa antre yo ta renmen antre, men yo gen obligasyon. Papa, rele yo vin jwenn ou, Senyè, pou yo aksepte ou, Etènèl Bondye. Rele yo vin jwenn ou pou yo kapab aksepte ou, Dye Alfa e Omega, Dye kòmansman e lafen. Pou w ba yo lavi ki p ap janm fini an. Pou yo sispann tiye moun, pou yo sispann kidnape moun, pou yo sispann maltrete nou menm lòm parèy nou. Epi nou menm y ap tiye a, se nou menm ki pa ka fè anyen pou yo. O Etènèl Bondye, rele yo vin jwenn ou, rele yo vin jwenn ou, Papa. Fè yo gras, paske yo pa konn sa y ap fè a. Se sitiyasyon lavi a ki koz yo mechan, ki koz yo a fewòs. Papa, leve kanpe pou yo. Leve kanpe nan lavi yo, fè yo gras, Papa. Nou pa la pou nou mande mal pou yo. Nou se yon lòm pechè. Nou pa la pou nou jije yo. Men Papa, ou la pou jije, ou la pou kondane, e ou la pou padone. Papa, leve kanpe, fè yo gras. Fè yo gras, Papa, fè yo gras. Wi, m konnen w ka fè yo gras. Gen moun, Senyè, mari lage yo avèk de pitit, kat pitit, senk pitit, depi yo mari a fin vire a, Etènèl Bondye, yo pa janm tande vwa mari a ankò. Y ap kriye, y ap soufri, timoun nan lage sou bra yo, yo pa nan travay, yo pa gen pwofesyon nan men yo pou yo bay timoun nan manje. O Etènèl Bondye! E yo fin marye. E ou menm ki di Senyè, e ou pa konn sa k rele divòs. E kote m ap pale avèk ou la, kounye a menm Senyè, ke m mande w Etènèl Bondye, al rele mari a tounen. Al rale mari a tounen vin jwenn yo. Pou yo ka fè edikasyon pitit yo, Etènèl Bondye. Pou yo ka kanpe nan zak malonèt sa a. Pou yo pa kontinye nan sa y ap fè a, Etènèl Bondye. Fè yo vin jwenn madanm yo, Etènèl Bondye, pou yo met tèt yo ansanm. Pou yo fè edikasyon timoun yo. Se timoun sa yo, lè yo vin rive demen, yo lage tèt yo nan kidnapin, nan kriminèl la, Senyè, paske yo te leve san paran. Yo pa jwenn yon moun ki pou fè edikasyon yo. Yo leve nan mizè, yo leve nan grangou. Lè w tande mari a kite madanm nan ak kat pitit, ak senk pitit. Madanm nan yo oblije pa konn sa l fè, yo oblije lage timoun yo nan lari. Papa, di yon mo, pitye pou yo, Etènèl Bondye. Gen madanm nan tou ki kite mari avèk kat, senk pitit. Leve kanpe pou yo, Senyè. Se ou menm ki di ou pa konn sa k rele divòs. Dyab la, èlmi an antre nan maryaj, li kraze maryaj, li kraze relasyon, li rann lòm mechan pou ap touye moun. Papa, leve kanpe, di yon mo, soufrans la twòp pou nou, pwoblèm yo twòp pou nou, nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò. An nou rele anba mechanste. Soufrans lan twòp pou nou. An nou rele anba mechanste. Bondye pa gen anyen l pa fè. Bondye san parèy. Bondye ap ba nou repo l. L ap ba nou repo. An nou vin jwenn li, l ap ba nou repo. L ap fè nou gen yon lòt nouvèl vi. Nou te mèt konn tiye moun. Nou te mèt konn bwè san. Nou te mèt konn dyabrasya. Men depi nou vin jwenn Bondye, lavi nou chanje. Nou gen yon lòt nouvèl vi. Men fò nou pa t al rekontinye nan sa n t ap fè a ankò. Frè m ak sè m, ann met konfyans nou nan Bondye non. Piga nou ap fè kouwè lòt yo k ap di Bondye pa egziste. Li egziste! Ann nou met konfyans nou nan li, paske Bondye san parèy. O Papa, pitye pou yo, pitye pou yo, pitye, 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 Papa, pitye pou yo. Pitye pou yo, Etènèl Bondye. Fè yo gras, Papa. Kokobe yo, fè yo gras, Papa. Gras pou kokobe yo. Gras pou moun k ap soufri yo. Gras pou moun ki abandone yo. Gras pou moun ki imilye yo, Etènèl Bondye. O, Papa, fè yo gras. Fè yo gras, Papa. Paske nou konnen se ou menm ki konn fè gras. Se ou menm ki konn bay sekou. E w prè pou padone nou nan tout sikonstans. E nou konnen papa w pap kite nou sòti wont non. Paske nou konnen pa gen moun ki pran desizyon pou l sèvi w, pou l sòti wont. Ou pap kite nou rele viktim devan dyab la. Ou pap kite dyab la griyen dan sou nou. Ou pap kite dyab la mande kot Bondye l ap sèvi a. Non, ou pap kite sa fèt. Ou pap kite sa fèt, papa. Tanpri, fè yo gras. Sa k pa gen manje pou yo manje, ba yo manje, papa. Ba yo manje. Lonje men sou yo, papa. Malgre nou peche, malgre eta nou pa bon devan w. Men pa lage nou nèt pou ènmi an fin avèk nou, Etènèl Bondye. Ba nou fòs pou nou sèvi w. E ti sa k ap sèvi w yo, Senyè. Ba yo fòs pou yo kapab sèvi w. Ba yo plis fòs pou yo kapab sèvi w, Etènèl Bondye. Pa kite yo dekouraje nan lavi yo. Gen k vin jwenn ou, Etènèl Bondye, ki gen konbyen ane k ap mande yon bagay ki pa ka jwenn li, yo oblije tounen dèyè ankò. Ebyen, Papa, ba yo gras. E nou mete konfyans nou nan ou, nou konnen ou p ap kite nou pase wont. Konsa nou priye w. Mèsi, Senyè.